Nou mande bandi yo, gang yo, moun ki sot fè zak sa a sou polisye yo, jou vandredi 12 mas 2021 an, zak ki pa gen non an, pou gen 3 bagay pou yo fè. 1, Se pou kò yo, kote yo antere yo a, kote yo mete yo a, kote sa yo fè avèk yo a, se pou yo pèmèt ke fanmi yo jwenn ti rès kò sa yo gen nan men yo a. Sa se 1. Dezyèmman, zam ki gen nan men yo avèk machin blende a, paske zam yo se pou bay popilasyon an sekirite. E machin blende a se pou sekirize popilasyon an, se pou yo remèt zam yo, ni machin nan avèk e kò yo san kondisyon. Nou mande pou yo fè sa. Men fò bandi yo konnen, menm si pouvwa ap itilize yo, pouvwa sèvi avèk yo, li federe yo, men chèf gang Vilaj de Dye a, pi gwo chèf gang ki te la, Anèl Joseph, ki t ap travay pou rejim phtk, ki ap travay pou pouvwa, yo jwenn li nan lopital, yo mete l nan prizon, li fè de deklarasyon ki akablan pou otorite yo. Yo te ba l garanti, yo louvri pòt prizon mete l deyò, men li mouri. Plas bandi yo, se nan simetyè avèk prizon ke yo ye. Sa y ap fè sou popilasyon an, li pa bon e fòk yo chanje konpòtman. Nou menm, nou kanpe bò kote polis la, yon polis nou egzije pou pwoteje vi ak byen, nou pa bezwen yon polis ki ap fè represyon sou popilasyon an. E tout tansyon ki te genyen ant lapolis avèk popilasyon an, nou swete ke pwoblèm sa a rezoud. Ke polisye yo dwe konnen lè popilasyon an sòti nan lari, l ap fè sitin, l ap fè manifestasyon, l ap fè mach kont diktati, kont enpinite, kont kidnaping, enben, se pou polisye yo ap fè l tou, paske polisye yo, yo ap viv menm reyalite avèk popilasyon an. Nou ka pran yon egzanp. Si w ap gade kantite polisye ki mouri an 2017 pou rive jounen jodi a, chak ane, an mwayèn, 40 polisye, nou pa t janm gen tout polisye sa yo ki te janm mouri depi 2004, 2005, nou sonje 2004, 2005 nan operasyon Bagdad, eksetera. Donk, se paske pouvwa a, li meprize lapolis la, li diminye lapolis la, yo enstrimantalize lapolis la, epi jounen jodi a yo mete polisye yo nan ensekirite. Donk, nou menm, nou pa rive konprann lè pouvwa, Palè Nasyonal, deside fè yon kanaval nan Pòdepè, yo te gen 1500 polisye pou sekirize kanaval Pòdepè. Alòske, yon operasyon pral mennen Vilaj de Dye pou deloje bandi, pa menm gen 100 polisye. Ki sa sèvis ransèyman te di, si gen sèvis ransèyman? Èske yo te enfiltre moun yo? Èske te gen filati ki fèt? Paske si w pral fè operasyon polisyè, operasyon an li dwe planifye, lè w rive se sèlman egzekite l. Sa vle di, fòk ou gen moun ki nan mitan moun yo, ki ap di w men ki aktivite moun yo ap mennen, men ki kote yo ye, men ki kote zam yo ye. Men w pa kapab kounye a w pral mennen operasyon lapolis, epi ou debake nan yon zòn avèk moun ki gen kontwòl tout zòn yo, epi yo fè sa yo vle. E nou wè polisye yo pran nan gètapan, ki sa moun yo fè? Gen de bagay yo fè nan Vilaj de Dye, yo fouye de twou, yo mete tòl, yo mete dabò planch, dizon bwa, tòl, epi apre sa, yo mete tè sou yo. Kounye a, lè machin vini, li tou plonje. Donk, si kounye a yo te gen bon jan sèvis ransèyman, enben, sa pa t ap fèt. Epi tou, kòman fè yon operasyon al fèt avèk ti kras polisye sa yo, e lè polisye yo lavi an danje, yo pase anpil tan y ap mande sekou, yo pa janm jwenn sekou. Epi kounyela, 24 è aprè, 48 è aprè, ou pa janm tande okenn sanksyon ki pran o nivo de chèn sekirite anndan peyi a. Kote moun ki te planifye operasyon sa yo? Kote moun ki t ap egzekite operasyon an? Kiyès ki ale fòme bandi yo ta pral gen yon operasyon? Si pa gen sanksyon, sa montre ke Pouvwa pa vle lapolis la. E jisteman yo pa vle l. Paske si yo te vle li, bandi yo pa t ap awogan konsa. M ba w garanti, si demen ou gen yon lòt rejim ki monte sou pouvwa a, ki deside ranfòse aktè yo nan chèn penal la, ranfòse lapolis la, zam bandi ap bèbè. Lè sa a, w ap travay avèk popilasyon an pou enfiltre yo, k ap ba w enfòmasyon, w ap pran zam nan men yo. Men pouvwa sa a se yon pouvwa ki chita sou bandi, e se bandi yo ki fòs pouvwa pou yo kapab renouvle tèt yo. E nou bezwen lapolis la, popilasyon an bezwen lapolis la, popilasyon an dwe fon sèl avèk lapolis la, lapolis la fon sèl avèk popilasyon an pou nou kwape e ensekirite sa. Se vre te toujou gen gang anndan peyi a, gang yo pat janm awogan konsa, yo pat janm fè sa yo vle. Nou kapab di, sa n ap viv ann Ayiti jodi a, se rezilta jesyon pouvwa Jovenel la fè de sekirite anndan peyi a. Nou toujou ap di sa nan rnddh e nou kontinye di li, nou konstate de 2017 pou rive jounen jodi a, pa gen envestisman ki fèt nan lapolis la, yo pa amelyore kondisyon polisye yo, polisye yo pa gen ekipman avèk materyèl pou fè travay yo, alòske pandan tout tan sa yo, kisa nou wè? Pouvwa miltipliye gang yo, li ba yo zam, li ba yo minisyon, li ba yo lajan e li menm rive federe yo. E n ap, menm si se vre Ayiti te konn gen kidnaping, men lè w gade nivo kidnaping nan ye jounen jodi a, e ou gen yon fòt pousantaj moun ke yo kidnape, petèt nou kapab di menm 80 pousan, gen de zòn byen espesifik ke y ale avèk yo. Nou pa janm wè dispozisyon ki pran bò kote CSPN nan, bò Direksyon Jeneral Lapolis la, bò kote Enspeksyon Jeneral Lapolis la, pou di men kisa y ap fè pou polisye ke non yo site, bon, m pa di polisye non yo site, polisye, moun an inifòm, yo site ki nan kidnaping, e gen de temwayaj de moun ki viktim, e temwen ki di yo wè, e moun ki pot lajan ale tou, yo, se de inite espesyalize nan lapolis la ki sekirize moun ki vin pran lajan yo. E si lapolis la fè yon sèl avèk popilasyon an, popilasyon an fè yon sèl avèk lapolis la, e se popilasyon an k pral zye avèk zòrèy lapolis la, y ap konnen tout aktivite bandi ap mennen, y ap konn sòti yo, rantre yo, e lè sa a lapolis ap dwe arete yo, zewo tolerans pou bandi, arete yo, remèt yo bay lajistis, epi kounye la pou swiv konpòtman jij yo, si pa gen otorite politik oubyen moun k ap peye lajan pou libere bandi.